Chache lavi, detwi lavi. Sa se istwa jèn gason sa, an nou swiv kisa ki pral rive l. Misye k ap bay tèt li pwoblèm pandan ke l kite Ayiti pou mizè e l vin nan panyòl, se mizè a plis. An nou wè kisa yon jèn gason pral fè misye. Ouff. Sa tèlman fè m mal anfen. Lè ke w pa gen pou bay yon moun, pa kraze kwi li. An nou wè kòman sa pral dewoule nan yon ti tan ki pa twò long. Baww! Ou sot Ayiti pou mizè, ou vin la pou mizè. Non peyi Sendomeng, non tè panyòl. M vin la pou m jwenn yon ti travay, m gen 2 mwa, kay pe moute anwo m, mèt panyòl pe mete m deyò nan kay, m pa ka jwenn travay. Sa lavi a pou fè la? M sot anba pou pa bon, men m vin la m pi pa bon ankò. Gad yon vye raje la. Si m te jwenn mèt li ta ban m bon ti travay, malerezman l pa la. Sa m ta fè la Bondye? Ah, reziyen m. Kèt mesye! Gad yon raje k gen la menn. Mèt raje a kite l abandone mesye, li pa janm travay li menn, li pa bay moun travay li. On gwo dyaspora tankou m menn, gwo peyizan tankou m menn. Si m jwenn raje sa, si m jwenn mèt li, m pale avè mèt li wi menn, pou l ban m taye raje sa pou li menn. Kèt mesye, gad chito ti mawozo lòt bò a menn. M ta fè l sekle raje a wi. M ta fè l sekle l pou m di se pou mwen li ye. Epi kan l fin sekle l, m ta fout bat li ankò. Ay ti kongo sa lè w sot Ayiti konsa e sa ou pwòp. M pral fout bon sou ti kongo a wi. Mèt jaden an m sove. Jan m t ap di yon ti travay la mesye. Senyè papa. Sitwayen, sitwayen, sa k ap fèt? Bon sa m poze. Monchè m wè w kanpe la pou kont ou men ou genlè dèyè travay ou ye wi menn. Kèt byen lontan frè m, vye raje sa m te dèyè mèt li. Konnen Sendomeng nan papa depi w vini, ou sot anba pou w pa fè pa bon epi pou afè pa pou bon. Alèz pase si afè w te bon ou pa t ap antre menm. Wi. M pran yon pale lòt bò sa m ale frè m, yo di m pa gen papye, pa gen kat yo pa vle pran. Yo, bagay la genlè anpil nan men w wi menn. Ebyen sa w ap fè la menn? Si m ba w travay, w ap travay menn? M ap travay men frè m fò w pa ta fè move tan avè m wi. Non monchè, pase jaden sa se jaden m ye, m bezwen moun pou travay pou mwen menn. Apèn m ap di sa nan ou sa la, kounye a m wè w toujou ban m kote kote w menn. Ou kwè gwo jaden sa, bèl pye mango sa ta pou ou konsa jan m wè a? Ah bon, sa w wè la la, bon gran nèg m ye menn. Bon wè konpayi sa m pral achte lòt semèn menn m pral achte l. Ah sa wi. Wi, wè m ap ba w travay pou mwen la, depi m wè w byen travay, lè m achte konpayi a ou k ap dirije. Mèsi, m poze w kesyon, èske w ap reponn? Pa gen pwoblèm frè m. Kenbe ok. Bon nou trankil menn, nou trankil menn, nou pran bagay la konsa l ye. Oh, ki nonm nou ye? Oh, ah monchè. Ah, bon mèt banm sa wi. Enben, hein? Mèt banm lage m la wi. Kenbe pou mwen frè m, m pral ba w travay menn. Kenbe pou mwen monchè. Wè la, m pral esplike w kisa pou fè. Boule m, kòmanse la. Mèt mèt la, mèt boule m. Misye kontan dèske li jwenn mèt travay la. Misye panse l fin bon, epoutan se byen konte mal kalkile. An nou swiv kòman sèn sa ap dewoule antre 2 mesye sa yo. Wi gen istwa, men gen koze. Humm gen nèg ki mechan wi. An nou wè kòman l fè ti pitit la travay, li fè ti jennonm nan travay. Olye pou l ta peye ti jennonm nan, nou pral gade kisa l fè nan swit lan. An nou swiv ansanm. Rete branche. Swiv atantivman pou nou wè kòman sèn sa pral dewoule antre 2 mesye sa yo. An nou swiv ansanm, m pap pale anpil non, banm kite nou swiv. La, nou menm tou avan ke nou pran yon tèl desizyon, na wè moun ke nap sèvi avèl la, na pozel kesyon, oubyen pa kite mizè fè nou fè nenpòt bagay. Oh papa Bondye! Ti jèn nan ozanj, l ap voye kout koulin avèk fòs, avèk raj. Foumi ap mòde l, li fatige, li bouke. Men elas, se pou granmesi l ap travay. Humm. An nou gade konbyen kòb jenòm nan pral ba li lè ke misye fin travay. An nou swiv ansanm. Lè nou gen fanmi, nou pa sipoze fè yon moun nenpòt bagay. Paske sa n fè youn jodi a, demen si Dye ve, se fanmi nou ki pral peye l. Paske kama pa lòt kote, se sou tè a l ye. Sa w fè sou tè a, se li w ap wè. An nou swiv, li fatige, l bouke. Men, humm, l ap voye kout koulin avèk kouraj, avèk volonte, paske l konnen l pral jwenn yon ti bagay pou l peye kay li, pou yo pa mete l deyò. Ebyen se te byen konte, mal kalkile pou 100 fwa ni lwa ki mete l travay pandan se tan travay la pa pou li menm li menm se travay l ap chèche. Li kite lakay pou afè pa bon. Ou menm ki gen mwayen, pa fè l sa k pa bon. Paske ou pa konnen kisa l ka fè e kisa l ka itil peyi a demen si Dye vle. Sèvi avè l menm jan ou menm w ap sèvi a pwòp tèt ou. Bare vòlè! Bare vòlè! Bare vòlè! Bare vòlè! Bare nou ti kongo, ou vin nan panyòl, ou pa baw jaden wap vin travay. Nan bounda nou, nan langèt nou, nan krèk nou, nan zo koko ka. Gen vòlè isi. Isi gen plis vòlè ke Ayiti. Nèg la fè m travay jaden an. Nèg la pi mal pase m. Kounya li di m li pral achte konpayi. Vye malere pye sal sa. Bann kote l te gen la pou l achte yon konpayi. Sa k pi mal la m di djòl kaka. Keloke li fè m konnen. Kòman yo konn di ankò? A m pa konnen. Li reponn mwen kòm espanyòl la m di mesye an m konnen w blan m ap byen pase m ap peye kay. E kounya li bare vòlè mwen ki koupe tèt mwen. Tonnè boule m jou m bare misye mwen konn sa map fè. E mwen se li tou. Kounya m travay pou granmesi yo pran m pou kongo. E kongo m ye vre. Mwen ka ti m karye pi devan.